Tag Wilfrid Konpa pou mwen anba live la. Si lè w te sot andeyò a bout mamit lan, nou pa te ba w chans nan HMI la, ou t ap la. Ah, dezòd ke vous êtes! Bon mwen se fanm, m bèl fanm, m 5 pye, m 5 6, m gen bèl otè, m son gwo fanm. M lekti, m ekriti. Epi bon, ou asèpte w lè w sot andeyò ak bout godon nan men w vin fè kenkedenkedenkedenken konpa, konpa. Pa woutine, ou pa t al lekòl pou li yo pran w. Depi lè w fin bare m nan Bobby Store a, sèl ti pake krèm nan k te rete Wilfrid, ou vle pou w pran l, mwen m di w non m ap pran grimèl. Lavi grimèl pa fasil. Bon, Frifrid. M gade bout figi a Wilfrid, li wouj! Èske bout anba, bout anba wouj tou? Voye yon foto pou mwen. Èske w pran krèm nan? Bon e fanm m ye m bese pipi ou pase krèm pase m. Bon nou asèpte w konsa ke bout figi w a ti je Chinese w la. Jan Chinese epi ti non fè tankou ti kochon blan yo. Ou ka fè sa ou menm 2400 ou peye ou pa nan bagay la ankò menm. Ou pa asèpte w soti nan bwa kote w nan tou kote w soti a m asèpte w. Ou di m ou se ou fè konpa U20. M dakò m kanpe dèyè w nan U20 lan. Epi lè fini pou moun pa te ka vin lakay mwen. M fout pran krèm nan m pran nèt. Rele nèg lo. Ou pase anba te tonton. Èske w pase nan fant bòdè yo tou? Wilfrid konpa. Li konpa li fè ti je konsa. Epi ti nè. Epi bouch la menm men gwosè. Ti figi a fèt an mango fransik. Epi ti je a piti. Ou rive sou tonbout ou. Sa l t al fè lakay Natacha? Chyen konn al lakay tayè. 12 mil moun wi l te gen dèyè l pou pwomot albòm nan. Manedjè a pa t konnen tou sa. Gade, ne tirez pas trop sur la corde, il peut faillir casser. Pase m ap kòmanse ba w kourikoulòm vite w. De kote w soti a kote w ye. Pa fè sa. Ou pa vle rive la, pa fè sa. Sa l t al fè lakay mwen. M p ap janm envite w lakay mwen, mwen menm. Paske sa w fè a m ka fè l tou. E pa m achte yon pil enstriman kounye a la pou djaz ki bezwen jwe pou m jwe. M achte tout bèl aparèy mwen. Malgre m gen kèk ti bagay wi. M gen kèk ti bagay m aprann Mami Ded wi. Bon menm lekòl ou pa ale pou pase la sou moun la. Epi kounye a w tèlman fò. W ap vin di sa moun t al fè lakay tankou w ap fè entèvyou jounalis. Jounalis! Ki kote w pran jounal? Nou poko janm fon dekri an fransè pou nou fè m gade m. Ayy! Gade yon bon fransè non tonnè a gade yon bon fransè. Nou tout vle koulè Ti Djo nou pap sa. Aah nou tout ta renmen koulè Djodjo. Ayy sèl mwen menm kap sa. Ayy lavi grimèl pa fasil. Depi lèw rayim pou krèm nan. Ayy mwen se menm sa m wè figi a manke pran wi sa tèt. Ayy pase grès ladan pase fè cho ou rete nan air kondisyone. Pase ti vaseline blan banm moutre w ki vaseline. Epi pi leve premye kal yo. Aah se vre figi an mal makak. Figi a tankou moun ki fèk sot akouche kan karateka. Figi a tankou yon judoka. Ayy ton wiwil, ton wiwil pa atake m. Ou wè gen moun k atake m, m pa okipe yo. Yon bann fo animatris, m pa konn kote yo te ye lekòl. Yo fè yon lèt, yo fè 40 fot ladan. Pa gen koze sa, animatris, Oh mezanmi Sa fout gen la Menm yon bon fraz an fransè yo pa ka fè. Yo se animatris radyo. Anmwey! E sa k fè m renmen Patrick. Patrick tout moun li pran yo se moun se bonm. Brega vini, ou gade Brega, m fè espre jan m landjèz, m gade tout kò a Brega. M di kèt menm ti, menm kòman rele lòt ti cheri m nan. M gade ti gason an k ap filme, k ap bagay, ou wè se yon pwofesyonèl. Monchè, mwen wè ou ton Patrick. Ton Patrick. Salye tonton m pou mwen, moun Radio Télé Caraïbes yo. Di tonton m mèsi. Monchè, gade yon mesye. Nèg Jeremi sa frekan, mezanmi. Alon peyi bay frekan. Bon, nou pa te ka pran ton Wilfrid nan. Nou pa t ka pran ton Wilfrid pou mwen nan Radio Caraïbes. Pa routine, la gade djòl a moun nan, gade bon fransè, bon ti medam k ap ekri, timoun ki te lekòl tout bon. L ap bon. Ay, alo, fò m konnen mesye, mesye Bousiyak. Alo, li pran James Pierre, li fè espre, li leve tout bon yo. Alo, vye Radio Caraïbes. Alò kòmsi moun sa yo pa nan sosyete a menm, se sèl nan Facebook avèk nan bal yo moun. Kote diplòm nan mezanmi, menm gon tele k ap chèche yon Yvette konpa Yvette, èske Wilfrid ka voye CV l pou mwen pou l ban m kote l te lekòl? Talè timoun m ap ri. Ay. Timoun mwen gen zen pene. Pa fè sa ankò tande Wilfrid. Pa fè sa. Pa fè sa. Pa janm fè sa. Sa l t al fè lakay mwen. Lè l t al lakay mwen, l te gen 12 mil moun k ap gade l. Prèske 13 mil moun. Lè l t al lakay mwen, se pa mwen ki te rele l. Se li ki te rele m, kote w ye Natachou, m menm kote a wi, ban m adrès ou m ap vin lakay ou. Epi m ba li. M te gen 6 moun kòm witness la. O, men talè, men yo vin pote yon kòb pou mwen, tann mwen. Wi! Oh. Thank you. Thank you. Oh, please. Oh, please. I'm live. Thank you for the money. Pa fè sa ankò. Sa l t al fè. Li t al pwomote mizik li, paske se yon mizisyèn li ye. Se yon atis li ye. Pa fè sa ankò. Pa janm minimize pèsòn. Paske si yo ba w chans pou w rive la, ou wè sa w di a, Carel P ap pa t ap di l. Menm si l ta Carel ta gen pou l ta di l, li t ap kenbe l, li t ap vale l, li t ap fè tankou yon ruminant. Ou konn se qu'est-ce que ça veut dire un ruminant? Un ruminant est celui qui fait revenir de la bouche pour les bien mastiquer les aliments qu'ils avaient avalés rapidement. Mete w kanpe, mete m kanpe, chèche yon jounalis serye ki ta bezwen pale kòm yon moun ki gen 34 an Ozetazini, m ap pi byen prezante, m ap reprezante pli byen e m ap pale pli byen pase w. Sa k rele fatra gabich konpayi vèt ou di w ap fè a? Ki fè w panse w se yon afè ki fè w ap mande sa moun t al fè lakay ou an, m ka fè plis ke w. Paske premyèman m se yon fanm, dezyèmman m se yon flè, twazyèmman lè m ap pale m pa gen kenn karate k fèt nan dyòl mwen. Mo yo fè karate, judoka. M ap veye dyòl mwen pou m pa di je, je, ji, je. Pa gen sa. Pa janm souzestime pèsòn. Ou wè nan ti bout kay sa a. Nan ti bout kay sa, m pa gen kenn djòl bèbè ki elve pa moun pa pase pa daso, kouri nan sosyete a an fouksu k ap vin fè m konprann ke mwen Natacha, Zuzu de tous les temps, je suis la fille de Gertrude Toussaint du Cap Haïtien et mon père docteur avocat Roger Lafontant. M gen titre. Yo anvan yo mouri yo fè pye atè pou mwen. Sa yo vin fè, sa l te vin fè lakay mwen. Li te vin fè sa w wè l, sa k pase la, ou pral gentan 1 milyon. Rapid vit fèt. Paske m te gen 12 mil moun ki te gade. 648 mil view. 648 mil views ki te voye l monte. Attention, next time, enlevez ce mot. Sa l te vin fè lakay mwen. Sa yo konn al fè kote w. Paske moun w ap entèvyouwe yo, djòl w ap fè karate yo menm yo pale byen. Yo still aksepte w nan nivo w, nan degre w. On filozòf k ap fè karate an fransè. Yo konprann ke gramè fransè se yon bagay ki enbesil ye, paske la grammaire française est l'ensemble des règles à suivre pour parler et écrire correctement le français. M pa ta di w gen moun menm kreyòl la yo fè fot. Pa janm di sa ankò. Sa l te, tann mwen, tann mwen, sa l ta fè lakay li tou kout, je w tankou je Chinese, men longè bouch ou, ou konprann ou ka vin minimize m nan entèvyou la ka Guy Wewe. Pa fè sa tande. Pa fè sa ankò. Ou di sa l t al fè lakay mwen. Li pa t al fè krèy paske m pa nan krèy. Li pa t al fè lesbyèn paske je ne suis pas une lesbienne. M pa t al fè cho fanm ak gason paske m pa on pit oubyen on fanm riral. Men m s on fanm kreyativ, m s on antreprenè, m s on moun ki renmen atis ayisyen. Epi s on moun ki renmen moun, ki onore moun ki fè sa ki byen. Ebyen, chassez le naturel, il revient au galop. Poutèt sa l kenbe natirèl li. Nou fè tout vye kòmantè sou tout chante moun, tout bagay moun. M konn ap swiv nou paske se sa nou pi fò ladan. Gade pa rive sou mwen paske si nou rive sou mwen m ap antre nou. E m ap antre nou san di betiz paske m pa yon machann. M ap klase nou. M ap vekse nou pou m pale nou kote nou soti trè ba e kote nou rive la se gras a pèp ayisyen. Se sa k rive pèp ayisyen paske l ap pran moun ki kon k ap di kenzyèm depatman. Kòman w ka fè pou yon senatè pou l ap di kenzyèm depatman, nan kenzyèm depatman. Nou pran prezidan ki pa menm kalifye pou prezidan, nou pran premye minis ki pa menm kalifye pou premye minis epi li tounen yon keyas. Pèp ayisyen se bèt ki bay moun chans anpil pou yo rive yon bagay. Apre sa pou moun nan vin kanpe vin di kisa w te ye. Gade atansyon paske tout kòmansman moun gen kòmansman epi gen pas gen fit gen prezan gen le prezan gen pase e fiti. Atansyon pa fè sa. Sa Rutshelle t al fè lakay mwen. C'est un honneur pou Rutshelle vin lakay Natacha. Yon zuzu de tous les temps. Se pou, e pa nenpòt moun fanm trivyal k ap mache di betiz nan entènèt. Epi k ap di, k ap deklare tèt li, mwen menm se ceci. Non chérie. Dis-moi qui tu hantes, je te dirai qui tu es. La personnalité, il est un fruit qui caractérise l'image de soi-même projetée aux autres. Menm pou sauvegarder le titre, gen bagay m p ap fè. Atansyon tande, Wilfrid, sa l t al fè lakay mwen. Chyen pa konn al lakay tayè. Epi tou, epi tou, epi tou, chè mesye. M pa konn si se yon madanm li pran krèm. Mesye oubyen madanm, moun ki konn. Ok, chè les deux. M pa konnen, m pa konnen pou moun gason k ap pran krèm. Chè les deux bò. Paske m pa vle fè erè pou si mennaj ou ap gade. Gade ou fè m ap, ou fè m ap kaka ou kounye a. Gade pou dat ou la nan vye entènèt la, ou bezwen fè m, ou vle pèdi bèl ou. Ou ta renmen pèdi bèl ou pou m al bay definisyon kote ou soti. E ki kote w rive la, se tankou m t ap chante chante septentrional la ki di, yon machann kenkay ki vin gen magazen, sa s on bèl efò. Yon travayè kamyon ki vin pwopriyetè, yon lòt bèl efò. Nul ne se connaît tant il n'a pas souffert. Gade, Okap m soti tande. Je viens du Cap, la deuxième ville du Cap. Epi moun ki te papa m nan tèlman frekan, li anndan prizon an, l ap bay repons, li s on fijitif, l ap jije, tout sa avoka di l korije l, hey! Li fè listwa, nou fout fè istwa deja! Epi non sèlman l ap korije l, l ap di l non, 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 se kòman kòman pou di l, anndan fijitif la wi. Epi lè fini, lè l ap fini l di si vous voulez que nous crevons l'abcès, nous le crevons. Alors attention. Si vous voulez que nous crevons l'abcès, nous le crevons. Pa ranse avè m ankò Wilfrid, ou pa konnen m. Ou te lekòl Mer Bleue, lakay mè an patikilye Okap. Ou te lekòl Sent Rose de Lima, Mère Lalue. Kou dabwa, ou konn chifonnen kou dabwa, m pou mande sa l t al fè lakay mwen an. Frekan ke vous êtes! A gwo bout figi pwès ou an, je Chinese. Que vous foutes êtes. Grimo 2021, que vous foutes êtes. Tann mwen timoun nève. Sa w genyen Natacha? Grimo a wi. Grimo a ki vle manje m pou krèm nan. M nève, talè talè m nève. Si w te Brega Anderson. M gen anpil lòt bèl timoun ki konn ekri byen! Byen byen! Ki nan radyo tele Karayib m ap gade pawòl yo lage de krèm m ranmase bèt. M di wi Jezi gade mwen gade fransè non. Ou si w te trip foumi ou pa t ap pale de mwen. Bon kote mesye sa soti la, kot grimo sa soti la pou l vin anniye m la? Mande sa Rutshelle te vin fè lakay mwen? Rutshelle te vin la kon zuzu. Li te vin la kon fanm total kapital. Li te vin lakay yon antreprenè. Li te vin la kon fanm k ap onore atis ayisyen. Paske m pa site non la, men m poko wè sa w fè. Èske w wè m poko wè sa w fè non? Se jou m wè sa w fè m ap bagay li. Mwen kon se gade, enben chantè a tou. Nou tout ta renmen pou mwen. Se Bob se w ye? Bon si w te Bob se w pa t ap di m bonjou. Si w te Lilia nou pa t ap di m bonjou. Si w te James Pierre, jounalis entènasyonal k ap travay nan CNN, MSNBC, Chanel 10, Chanel 6, ou pa t ap di m bonjou. Gade fè respè w tande mesye. Lavi a kouri avè w, w antre pa daso. Ou antre pa daso nan HMI la epi yo asèpte w la. Pase a lepòk si moun ki gen kòb k achte aparèy yo k ap fè yo bon, al fout lekòl tande pou w gen diplòm nan men w pou w ka make sure pou w epi lè w fini al aprann kòman pou w respekte kèlkeswa kliyan an. Paske sajès ou, sajès bouch ou pa t dwe di l. Sa l al fè lakay mwen? Sa w panse pou yon chantè milyonè k al lakay yon pòv, k al lakay yon bann homeless ki nan lari, epi l al ba yo lanmou? Sa w panse de sa? Sa l t al fè lakay mwen? Se lakay ou pou l te vini? Pou l te vin wè ti, pou l te wè Chinese? Pou l te wè lakay ou? Li te vin lakay mwen, li te byen resevwa. Li te vin lakay mwen, m te onore l kòm yon atis, yon icon. Li te vin lakay mwen, m te ba l valè. Li te vin lakay mwen, m te pran l mete l wotè syèl la. Li te vin lakay mwen, m te vin pwomote mizik la avè l dèyè ti tèt telefòn mwen. De anfas amwa m nan. Sa k fè sa Natacha? M gen 5 chanm a kouche, m gen Florida room, m gen salon, la m ap kanpe dèyè amwa. Paske gade, sa nou pi pale de li a se li m di, e li m fè plis. Paske nou pa rive sou mwen. Pa fè sa. Dèyè kamyonèt la w ye toujou. Bon kounye a w pa menm tande w menm se Didi Paradis, timoun ki te lekòl kolèj Notre Dame du Cap Haïtien ki pale bon fransè. Didi Paradis p ap fè sa. Le rendez-vous p ap di sa. Dadou di yo sa, nou toujou ap di TT p ap pèmèt pou l di sa l t al fè lakay Natacha. Manti. Gade Dodo p ap di l. Sa l t al fè Canada paske l konnen atis la se yon machann li ye toutote tout kote ki gen lavant la prale la. Sa k ap pase w la? Pinga w kite bagay la monte anwo tèt ou non paske mwen kounya la mwen e moun sa yo ap rele yo pa wè w. Epi Guy Wewe pa repete aprè moun ou se yon lidè yon follower. Yon moun ke m apresye anpil ou ye, m fè anpil retrè. Pa janm repete aprè moun, kite moun pale fatra pou l parèt lèd pa repete. Sa l t al fè lakay mwen? Li t al nan bon kay, pase pap gen videyo, pap gen CD k ap mete deyò, pap gen videyo, pap gen anyen k ap al nan WhatsApp. M te onore l tankou yon anj. M te onore l tankou yon prensès. M te onore l paske sa l fè a se yon bon bagay. M te onore yon fanm ayisyèn ki reprezante lemond antye. Menm si l se yon pitit sòyèt, menm si l se yon gran fanm, menm si l se yon moun ki gen kòb, menm si l se yon moun ki pa gen kòb, m ap onore l menm jan. Se menm jan m te ka onore yon chany, m te ka onore yon machann ki konn vann griyo patat bred. Enben, si w Brega Anderson nan pozisyon w ye la, tikè ap peye al dòmi nan otèl 5 etwal. Peye tikè wi, radyo tele Karayib peye tikè yo, e pa mwen ki voye kòb pou yo non. E pa ti visye k ap mache ti grangou non. Peye tikè yo. Vin ban m entèvyou. Desann nan otèl 5 etwal, m al chita bò pisin pou m al pran entèvyou avèk Brégard Anderson, le grand Brégard Anderson, nèg Jérémie, le Jérémia. Enben, ou pa t ap janm ka fè sa. Ou pa gen karatè nan bouch ou ase pou pale lang sa. Ou pa t ap kapab. Se karate w t ap fè. Tanpri, lè w kòmanse ap poze atis la kesyon epi atis la ap vide fransè, se karate w t ap fè. Sitou w deja gon je chinwa, se Chinese ou t ap fè. M ap salye 3000. E pa wobo. 3700 bòn pèsòn. Anba, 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 ba. Anba, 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 anba ti tèt live la. Kisa w panse de Joseph Zeny Junior? Yon milat. Li pa gen kòb. M pa t di l non. Rutshelle Guillaume, anvan m te mande, anvan m te pran, anvan m te pran telefòn li pou m bay nan piblik, m te mande l pèmisyon. Li te dakò. E mwen di mèsi a manedjè a ki fikse sa, ki retire, fè moun panse ke se kòb m ta pral pran. M te fè l transparan. Mwen fè l pou l ale jwenn Rutshelle. Sa k fè gen tout zen sa yo paske kòb la al jwenn Rutshelle. Kòb la si l ta jwenn yon lòt moun pou yo te separe, pou yo te ba Rutshelle sa l vle, bagay la pa ta prale konsa. But m di l mèsi kanmenm. Avèk tout respè ke li di pinga yo joure Natacha, pinga sesi, ou gentan fè erè a. Ou pa t sipoze lage papye a. Ou te fin pale avè m, m te gentan retire l 2 jou de sa, ou pa t bezwen lage l. Paske ou konnen gen moun ki pa renmen Rutshelle, ki pa renmen m, otomatikman ou te fè sa, se t on keyas li t ap ye. But guess what? I thank you for being a man. Pou kanpe pou di ke lajan t al nan telefòn prive Rutshelle e ke m pa gen anyen pou m wè ak sa, se m t ap fè yon, m jis t ap onore yon icon. Guess what? Èske sa fè m pa onore icon toujou? T ap ri m. Fanm gon jan m fè bagay avè yo. Lè m ap fè yon bagay pou fanm, yo tèlman m konnen fanm parèy mwen, m pridan. Joseph Zeny Junior, m p ap di l non si m ap fè sa. Se kanpe m kanpe m di m pral achte yon soulye! Men malèt Joseph pare pou m voye ale. M gen bagay m achte pou nan malèt la ki gen prè de 7 a 8 mil dola, ou panse m pral lage l konsa? M ap bay Joujou Zeny li. L ap vin pran l la, li di l ap vini mardi si Dieu veut, pou l vin pran malèt Ti Joe voye ale pou li. Ti Joe pa t mande m, men l pa t imilye m tou. Aprann sa, lè nou se atis, lè nou jwenn yon grenn fanm tankou Natacha k ap reyini 4 mil moun nan Facebook, epi ki menm, men kounye a m fèk kòmanse nan Instagram, m gen prèske 400 moun, sa vle di, Lè m pale de ou, lemonn tande paske nan moman se mwen li ye. An e fout mwen li ye, e mwen li ye, sa w pa ka di la. E fout mwen li ye, e mwen limyè a ye, limyè a sou mwen nan moman. Zuzu a, gwo fanm nan! Ay fout, men fanm nan. Gwo bèl fanm ki toujou abiye. Men li. Alò si w bezwen de de choukay de Blonde Light, ou pa bezwen goumen, mo Miami kounya. Rele Blondie chérie de choukay. Pase nan tout ponyèt yo. Pase gason gon mòd koudmen la, koudabwa yo pa ka pran menm. Rele de choukay la bon anpil, krèm Blondie a. Epi rele pran de choukay. Oubyen se rele mande Florence si pa gen krèm grimèl. Florence te bèl anpil. Tout de medam yo bèl, yo byen pèfòme, yo byen mennen, y ap vire. M renmen tout atis k ap fè bèl bagay. Darline Dorisca t ap depoze, fanm ke m renmen tout bon an. Se yon bagay ekstraòdinè. Da da Dorisca. De de Darline! Darline kòkòt, m ap tann ou Miami pou vin nan ti kay la. Yes, pou vin nan ti kay la. Epi pou ap shake li pou mwen. Da da Dorisca. De de ska, de de ska. Mwen se sè m ye cheri. Depi maten lè konsa jis demen maten menm lè ankò 24 èdtan. Mwen se full fanm. F-U-L-L fanm. San pa gon ti kal gason ladan. Sa vle di ou pa bezwen pa gen ti dwèt k ap grate pa gen anyen. F-U-L-L full fanm. Ayy bon bèl bagay gade gwosè m ye la. Lòt jou m te mete oh e pa vant lan plat mwen pa janm te mete bouraj bouraj la te konsa. Adje bon mwen tèlman gen madichon m pètèt mwen men vant lan plat jodi a wi. Dada deska dedeska de men jodi a vant lan plat wi. Banm ri timoun. Emisyon, m ap salye 4000 moun anba live la. Emisyon patwone par Let's Go Green. Sa w wè kay mwen bèl konsa. Li tounen yon penthouse. Pa gen 2, pa gen 3 ke Let's Go Green. Nan moman sa siklòn pral tonbe. Nan moman sa pral gen siklòn, ou bezwen rele Let's Go Green paske gouvènman ap peye moun ki gen kay pou yo mete window impact. Telefòn Let's Go Green se 954 556 04 44. Kite m di w yon bagay. Ay! Yon, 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 yon. Sa l t ap fè lakay li? Li monte telefòn. Sa l t ap fè lakay li? Fèmen je a konsa. Sa vle gen Ayisyen ki lèd. Ay! Bon, moun sa yo te mèt te gen milyon. Moun sa yo te gen. Epi gen menm bouch a Jay-Z. Ay! Jay-Z se yon milyonè ye ma reziye. Si m fè timoun gwo djòl avèk gade. Ala koze pou atis! Ala koze pou atis yo. Men sa ke tu es may la. Men sa ke tu es may la. Paske nou wè tout tan wa yo a pye, esklav yo a cheval, sa pa vle di ke zye moun pete. Zye pete klere. Ban m repete l ankò. Paske nou wè tout esklav a cheval, wa yo a pye, sa pa vle di je m pete klere. M se yon fanm ki t al lekòl, ki fòme. M gen 34 an Ozetazini. M chaje diplòm nan bouda m, plen diplòm. Men m renmen. M son businesswoman, on entrepreneur. Sa vle di pinga nou vin fè m danse boule. Wi, m manke tonbe. Li vè pyalè. La li fè m danse balè la nan. Fout fè m danse bòle, bòle la nan. Ah, rete kòd. Pinga m tonbe non. Wi timoun men m tou di. Men m tou di timoun. Gade pa betize. Sese de betize. Pa fè sa. Rete nan konpayi vent ou. Pou yo envite w pou al vin filme bal. Sa son metye silvouplè. Se metye silvouplè. Ah bon si nou pa peye w ou pa viv epi wap gade pa met tizo avèm tande. Wap pran sa yon machann tankou m. Son machann madan Sara m ye. Epi m gen m gen multiple multiple star. E pa sa avèm tande. Mesye je Chinese. Sa w gen Natacha e pa mesye je Chinese la kap pran sa kèm. Mwen mwen yo apresye w ase epi yo pa kite w manje mango. Tounen manje mango ki bò Okap. Ki kote Kadouch. Pa kote. Anmwey! A vin ranse avè m, w ap mande sa Rutshelle te vin fè lakay mwen. Li te vin, li te vin kanpe dèyè yon atis ki renmen l, yon moun ki apresye l, ki renmen l, ki ba l valè. Paske se la valeur qui connaît la valeur d'une valeur et qui met en valeur une valeur. Gon moun ki di jan djòl li si tankou sitwon kanpe sou monte sou pye. Tande! Fè pa fè gran sou avè m. Alò jou koutou.